Antre Okap gentan bloke. Kafou Madlin lòk. Anpil machin kwaze an kwa nan lari, katouch, kawotchou ap boule, wòch ap tire, bagay yo pa piti nan moman m ap pale ansanm avèk ou la nan gran nò peyi a. Dimanch 28 janvye 2024 la, prezidan kowalisyon anti gang Savyen an ki se Jean Baptiste Merci Dieu alyas Ti Mepri rankontre ansanm avèk manm kowalisyon an pou redefini estrateji pou yo jwenn bout baz gang Gran Grif ki pa sispann fè popilasyon an monte maswife pa do. Zak ensekirite yo kontinye ap ogmante nan komin Akayè. Gerson Eugène, se non yon endividi nèg ak zam moun pa rive idantifye touye lannuit vandredi pou louvri samdi 27 janvye 2024 la nan lokalite Kafou Pwa komin Akayè. Alòske nan zòn Delije, nèg ak zam asasinen Jean Rocher André yon kanbis tout moun konnen sou non Rasta oubyen André Ameriken. Viktim nan jwenn lanmò l ak tout yon chofè moto aprè yo sot fè yon tranzaksyon bankè nan komin Senmak vandredi 26 janvye 2024 la. Anpil ansyen otorite pral anba kòd san konte divès lòt gwo zotobre k ap tonbe pandan lane 2024 la. Se antouka revelasyon Jehovah Lova Toussaint alyas Venerab Lova, Venerab la raple tout sa k ap pase nan moman an, li te deja revele yo nan dat 20 desanm 2023 ki sot pase a la. Peyi Etazini atravè yon kominike lanse yon apèl bay otorite entènasyonal yo pou yo pote soutyen yo an ijans bay peyi Dayiti k ap fè fas ansanm avèk yon fenomèn ensekirite san parèy pandan tan sa li ankouraje pwotagonis yo pou yo jwenn yon konsansis pou fòme yon gouvèneman pou soti peyi a nan sa l twouve l e pou ke yo gon gouvèneman pou tout moun ladan l. Dirijan divès òganizasyon ap pare pou foule beton an lendi 29 janvye 2024 la ki se jounen jodi a kont rejim an plas la. Se ka dirijan Revèy Nasyonal pou Souverènte Ayiti ki mande popilasyon ayisyèn nan pou pote kole nan mouvman leve kanpe sila a, yo mande sitwayen yo mete manje lakay yo paske jwèt la pral gate. 3 jounen grèv ki te anonse 29, 30 pou rive 31 janvye toujou kenbe daprè dirijan brigad sendikal anti kòripsyon an, sendikalis yo mande transpòtè yo ansanm avèk popilasyon an pou yo obsève mouvman grèv sa pou fòse gouvènman pran responsabilite l pou mete sekirite andedan peyi a. Medam, matmwazèl e mesye, byenvini nan jounal tout Ayisyen konekte, Fouco zanmi enfo pa w k ap prezante w edisyon sila. Pa gen wout pa bwa, mes chers compatriotes, 7 fevriye k ap vini la a ap move. E nan moman m ap pale ansanm avèk ou la a, gouvèneman kouri nan caricom pou wè kòman yo te kapab jwenn yon fòs ki pou debake nan peyi Dayiti, puiske Kenya, lajistis nan peyi sila a, di li ilegal, li enkonstitisyonèl pou polisye Kenyan yo soti an Afrik pou debake nan peyi Dayiti, pou ateri nan Amerik la. Non, yo pa aksepte yon bagay konsa. E ou kapab raple ou, mes chers compatriotes, nan jou pase yo, Guy Philippe te voye yon mesaj klè bay Kenya. Pou l di konsa, wi, nou lè Ayisyen nou se desandan Afriken. Nou soti an Afrik. Zansèt nou yo se la yo te soti. Men atansyon, avè sa ki gen nan peyi Dayiti la, imedyatman nou soti lakay nou pou ke nou vin ranfòse gouvènman sa ki patisipe nan touye prezidan. Moun sa yo k ap touye kretyen vivan, nou vin la pou nou vin ranfòse yo, ebyen otomatikman nou p ap konsidere nou antanke frè ankò, men nou pral ènmi ayisyen. Kòm zòrèy pa fèt pou pi long pase bouch, ebyen mè chè konpatriyòt, lajistis Kenya pran desizyon ki pi saj la. Byenke gouvènman an konteste desizyon an. Pa t gen plan B bò kote gouvènman an. Se sa k fè mwen menm mwen m di nou, yo pa gen nan tèt yo pou ban nou sekirite. Malgre komisè Muscadin, depi plis pase yon lane te deklare, ban m 500 polisye, m ap mennen operasyon, m ap kraze sa k gen nan Matisan. Responsab lame pale, ebyen, medam, matmwazèl e mesye, nèg yo pa gon lòt objektif ke se tann yon fòs miltinasyonal ki pou vin nan peyi Dayiti pou vin fè kisa, pou vin mete sekirite. Donk, si mesye yo, se te sèl espwa yo Kenya, depi lè lajistis fin pwononse, fò m di w tout nèg frèt tankou mab, nèg pa pale, nèg bèbè, nèg pran kabann, se kòd nan ren, zo a koke nan gagann yo mes chers compatriotes. Ebyen kounya la, si w pa ka jwenn fòs, paske jan nèg yo t ap voye flè apati de fevriye k ap rantre la, se fòs, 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 fòs k ap debake nan peyi Dayiti, e yo te menm fè konnen si tout bagay pase byen, fen janvye a la, frè e sè byeneme, yon premye ekip t ap gentan debake. Ebyen lajistis Kenya pran desizyon sa, menm si yo ap kontinye fè demach, donk li pral an reta. Popilasyon an kontinye ap mouri, nèg yo pa gen okenn plan. Donk fas ansanm avèk desizyon sa a, peyi Kenya pran, li enpòtan pou mesye yo rale ti kò yo tou piti, kite tèt peyi a silvouplè, fè plas ansanm avèk moun ki kwè nan lapolis, moun ki kwè nan lame dayiti, moun ki kwè nan besap, 3 fòs sa yo kapab mete ansanm pou mete sekirite andedan peyi a mes chers compatriotes. Yes mes chers compatriotes, se ke zo a koke nan gagann yo. E medam, matmwazèl e mesye, Okap leve kanpe dan bang. Okap leve kanpe dan bang. Moun yo mobilize tout bon pou voye gouvènman vòlè kriminèl asasen sa a ale. Antre Okap gentan bloke. Kafou Madlin lòk. Anpil gwo machin kwaze an kwa nan lari. Kawotchou ap boule, wòch boutèy ap tire nan tout direksyon. Bagay yo pa piti nan moman m ap pale ansanm avèk ou la. Mwen envite w gade ti videyo sa a ansanm avè m. Men kòman Kap Ayisyen leve maten an mes chers compatriotes. Se sa wap gade la. Donk se jan wap swiv la, machin kwaze nan wout la, Okap leve tou lòk. Okap Ayisyen leve tou lòk mes chers compatriotes. Donk depi wikenn ki sot pase a la fòk mwen di ou genyen divès otorite nan Okap ki te voye pinga bay gouvènman an, yo te klè lendi 29 janvye a pap yon jounen ki piti ditou, l ap move anpil! Donk frè se sè byeneme, maten an sitwayen k ap leve pou ale nan aktivite yo, yo jwenn tout gran wout yo bloke. Mes chers compatriotes, nou pral rantre nan departeman Latibonit pou n konnen kòman sa ye ansanm avèk Désir Venès, n ap eseye rantre an kontak ansanm avè l pou n konnen kòman sitiyasyon an ye nan departeman Latibonit, puiske nou konnen jounen jodi a son jounen k ap move anpil, donk frè e sè byeneme se tout peyi a k ap mobilize e yè Tigwav li menm bò kote pa l, fòk mwen di ou sitwayen yo te bay konferans pou laprès pou di maten an la a se va yon jounen ki konplike pou gouvèneman an vole ponpe fòk la revolisyon fèt. Alo bonjou Venès kòman lavi a ye? Bonjou Fouco, bonjou tout moun, bonjou ak tout oditè e entènot ki branche toupatou. Nou kontan pou nou rejwenn yo pou maten an pou n enfòme yo kouman e depatman Latibonit leve pou maten an, sitou avèk kesyon lekòl e depi plis pase 2 semèn akòz mouvman ki anonse e toupatou atravè peyi a. Se te Guy Philippe ki te mande popilasyon pou yo antre dan dezobeyisans sivil. Ebyen, depi lò, n ap di ke lekòl li pa fonksyone nan 2 gran vil ki twouve l nan depatman Latibonit, tankou nan vil Senmak, kesyon lekòl la pa gen sa ditou. Pou maten an, nou kab remake o nivo Site de Lendepandans la o Gonayiv e menm jan nan Senmak, genyen kèk motosiklèt k ap eseye donk pou wè si yo kab ravitaye pou yo pran lari a, men malerezman ou pa jwenn twòp moun nan lari k ap eseye e ki pral fè aktivite yo. E pa gen elèv lekòl ki nan lari, ou kab wè kèk grenn kamyonèt ki ap pase tou, men ansanm kamyonèt sa yo, yo rete a vid, yo pa gen moun ladan yo. Pou Site de Lendepandans lan, kout zam pa sispann chante, e sitou nan zòn anba lavil, nan katye Raboto, ansanm moun sa yo ki pran dispozisyon pou y ap mande depa Ariel Henry sou pouvwa a, selon yo menm, ki senbolize krim, grangou ak ensekirite jeneralize prèske nan tout peyi a, lè nou konnen katye Raboto, li repite de rezistans, li repite de batay e pou chanje sa, tankou jan yo te reprezante e nan lane 2004 nan patisipasyon pou te pèmèt omwen ke peyi a te konnen e yon lòt rejim gouvènans, ebyen yo di yo p ap bese lè bra, y ap kontinye goumen chak jou, ki kab pèmèt omwen e ke peyi a li jwenn yon lòt chans anba gouvènman Ariel Henry a ki pa deside fè anyen. E sou gouvènman Ariel Henry a, depatman Latibonit li vin tounen yon depatman, tankou minis jistis lan te di l la, yon depatman ki sanse pèdi, paske pa gen relè ant depatman de Latibonit avèk Lwès, pou moun yo travèse nan Kanaran yo oblije peye gwo lajan, malgre yo konn peye lajan, gen nan moun yo ke yo konn rive kidnape kanmenm, e gen de moun ki konn ap travèse pou al achte, yo pa gen chans pou yo rantre avèk machandiz yo. Se ansanm sa yo ki kenbe pou mande e PM Ariel Henry pou lage pye l, pou bay moun yo yon chans ki kab pèmèt, sitou timoun yo ki kòmanse ap pèdi jou lekòl, ki ba yo gwo enkyetid. An nou di pandan wikenn nan, bagay la pa t twò fasil sou Ti Rivyè Latibonit, sou Lyankou ak Vèrèt, e anpil kout zam echanje ant gwoup otodefans ak mesye ki fè pati gwoup gang Gran Grif ki achte depatman sa a pou lajan nan pòch yo, k ap kidnape, k ap vyole, k ap tiye. Ebyen, se te yon sitiyasyon ki te trè panike, ki te trè enkyetan, ki koz gen yon jèn demwazèl ki rele Berline ki te lekòl nan lise Henri Christophe ki malerezman t ap kouri, pye l kase pou moman an, li twouve l nan lopital Sen Nikola nan vil Sen Mak kote l ap soufri e paran yo twouve yo dan lenposibilite menm pou yo peye lajan pou yo fè operasyon. Se fundraising ki oblije ap fè pou omwen pou yo kab jwenn mwayen pou yo wè si yo kab peye pou fè operasyon pou timoun nan. Si n ap fè yon moute nan Ènri, sitiyasyon an toujou rete difisil pou machin k ap kite Kap Ayisyen pou pase desann nan depatman Latibonit pou vini Gonayiv. Se figiran pou machin k ap kite Gonayiv pou al nan Nò. E li vrèman difisil akòz arestasyon ansyen depite pandan 3 fwa sikonskripsyon Ènri a, popilasyon an k ap reklame liberasyon Cholzer Chancy, yo bloke Ènri, yo kwaze machin nan wout la, e pafwa gen ladan yo ki trè vyolan nan tire kout boutèy ak tire kout wòch lè gen motosiklèt k ap fè fòsing pou kreye koulwa pou yo pase. E menm jan nan semèn nan, gen yon gwoup medam ki reklame yo de pwòch Cholzer ki ale nan simetyè nan Ènri pou yo al mande avèk mò manman Cholzer Chancy ak lòt moun ki mouri nan fanmi an pou al chèche Cholzer Chancy nan prizon kote l ye a e yo menm mande pou mò yo si yo gen pouvwa pou yo kase kou Ariel Henry ki kenbe peyi a an otaj e kase kou jij Aldiniel Dimanche ki te bay lòd pou te arete Cholzer Chancy e Fouco. Se de sitiyasyon chak jou ou kab wè ke depatman Latibonit la konnen de sitiyasyon difisil pou yon rezon oubyen yon lòt e jiska prezan popilasyon pa vreman wè ki kote yo prale, ki jan y ap fè sòti nan sa ke yo twouve yo depi yon bon bout tan e nan depatman Latibonit ke n konnen ki pa fonksyone akòz sitiyasyon ensekirite ki plonje anpil moun nan chomaj, ki apovri anpil moun, men malerezman pa gen pyès mouvman ki ko eseye fèt pou wè si Latibonit kapab sòti nan sitiyasyon ke l twouve l anba gang ame yo ki deja paralize yo, men vin mete kounye a avèk ansanm de mouvman k ap fèt pou mande gouvènman an pou li lage pye l, paske pa gen anyen de serye, pa gen espwa avèk Ariel Henry ke Latibonit ap ka tounen sa l te ye avan, tankou anpil moun te konnen, Latibonit se te grenye de la Repiblik, enben pou kounye a, se kote ki gade plis moun ki nan nesesite, nesesite manje, nou ta ka di se moun, se zòn nou ta ka jwenn plis moun ki nan grangou, epi pratik k ap fèt nan tout dènye moman yo, li temwanye ke bagay la pa bon, paske ou wè granmoun tankou timoun ap mande nan lari, Fouco. Sitiyasyon an konplike, ebyen, Venès, mèsi pou ansanm de enfòmasyon. Nou pral gade kòman nou kapab rantre an kontak ansanm avèk yon lòt repòtè nan yon lòt depatman. Rete konekte ansanm avèk nou pandan jounen an. Donk, depi gen evolisyon, n ap toujou la pou ke nou kapab pale pou n enfòme popilasyon an. Mèsi pou ansanm de enfòmasyon yo, frè m. Mèsi Fouco, mèsi tout moun, bon lajounen. Merci Venès. Donk, mes chers compatriotes, se te Désir Venès depi departeman Latibonit. Nou t ap enfòme pou n konnen kòman departeman leve maten an. Donk, jan Venès sot eksplike nou la, se ke yon gwoup medam nan komin Ennery te debake nan simityè Ennery a, sa w tande a, se devan tonb manman Cholzè Chancy pou mande defen an al chèche pitit gason l kote l ye nan prizon an. E non sèlman sa tou medam, matmwazèl e mesye, yo mande ansanm avèk lèmò pou kase kou jij la, kase kou Ariel Henry, ou kwè se koze? An nou gade kòman anbyans lan te ye nan simityè Ennery. Èske w wè kot kòripsyon an rive mesye? Atche mesye ooh. Atche lavi sa ooh gadon ti peyi. Atche mesye ooh. Adje lavi sa o! Bagay yo konplike wi pèp ayisyen. N ap debake nan departeman Nòdès peyi a, n ap di alo bonjou Cheno, kòman lavi a ye? Bonjou Fouco, bonjou tout oditè entènot Tak 509, tout ayisyen konekte, tout lòt medya an liy e tout lòt radyo a lechèl nasyonal e rès mond lan ki rele jounal lan chak maten, ebyen se toujou yon plèzi pou n kapab fè w konnen kòman depatman Nòdès lan leve piske n konnen depi e pawòl revolisyon ki ap pwone nan peyi a, depatman Nòdès lan se yonn nan depatman pami lòt 9 depatman ki vin fè 10 ki petèt angaje l nan batay lan tou, men jodi an, e si n ap kòmanse, n ap kòmanse pa chèflye depatman Nòdès lan, vil Fòlibète, e fòk nou di ke byen ke depatman Nòdès lan li menm li gen 14 komin, men lè w pale de mouvman pwotestasyon, ou toujou wè 3 grand komin oubyen 3 grand vil, ebyen o nivo depatman Nòdès lan, se Wanament, Fòlibète, e Tèrye Wouj avèk tout zòn ki fè 4 grand vil, men 4 komin sou 14 nan depatman Nòdès lan ki toujou konsidere kòm yon veritab rezistans nan kesyon mouvman mobilizasyon ki toujou ap fèt nan depatman Nòdès lan, swa kont gouvèneman an oubyen nan kad tout lòt revandikasyon popilè yo. Ebyen, n ap di ke maten an, ebyen, n ap kòmanse avèk chèflye depatman Nòdès lan, vil Fòlibète, pou n di ke pou maten lendi 29 janvye 2024 lan, yon sitiyasyon ki paralize aktivite eskolè yo, kote plizyè lekòl nan vil la te oblije fè elèv yo retounen lakay yo, piske nou konnen gen lekòl ki antre a 7 è, gen lekòl se 6 è 45, enben yo te oblije, ebyen, fè timoun yo retounen lakay yo. Men si n ap di nan rantre prensipal vil Fòlibète, nan zòn Sika ki se vrèman yon zòn de rezistans, lè w ap pale de mouvman pwotestasyon, de mouvman leve kanpe ki genyen nan chèflye depatman Nòdès lan, vil Fòlibète, Maten an, sikilasyon an vrèman enpratikab, ke pou moun ki sou motosiklèt, ke pou moun ki sou machin, paske gon seri de wòch, e tankou wòch yo ap fè travay gabyonaj yo, e nan larivyè Masak lan, yo simaye wòch sa yo sou tout asfalt lan nèt, pa gen posiblite e pou moun pase, te gen kawotchou k t ap boule yè swa, e fòk nou di tou, e prèske tout lòt aktivite yo sanse toujou rete o pwen mò, paske maten poko janm gen sikilasyon ki vrèman paralize, e nou konnen sou le plan administratif, Fò Libète se li menm ki kapital administratif la kòm chèf lye depatman, majorite enstitisyon piblik yo, e si nou kapab fè eksepsyon avèk ladwàn, avèk yon biwo imigrasyon ki gen Wanament, avèk DGI, men an di prèske tout lòt sèvis w ap bezwen se Fò Libète pou kapab rantre. Sa di o nivo depatman Nòdès lan, depi gon mouvman leve kanpe, ebyen Fò Libète kanpe, nou kapab di administrativman, ebyen aktivite yo yo paralize. Si nou prale, nou konnen n ap pran Twou di Nò, Twou di Nò maten ki angaje l e avèk yon pye vrèman lou nan batay lan, piske kawotchou ap brile e o nivo Twou di Nò, kote ke yo voye yon siyal, sa vin fè ke pak endistriyèl Karakòl lan maten an, nou kapab di l pa fonksyone, piske nan lè sa nou konnen, e nan kesyon faktori moun yo ta dwe gentan rive, men otomatikman kawotchou t ap boule, e se machin pak endistriyèl la anpil fwa ki asire transpò ouvriye yo de Tèrye Wouj avèk pak Karakòl lan. Ebyen maten an nou kapab di aktivite yo fonksyone vrèman o ralanti nan komin Twou di Nò, menm kesyon lekòl ki te konn gen kèk lekòl ki fonksyone, men maten an sè lekontrè pa rapò a kawotchou k ap boule nan divès ri, sitou nan ebyen grand ri Twou di Nò a, kote ke kawotchou ap boule nan stasyon an tou, kawotchou ap boule, nou te, pa rapò a sa ke nou te gen kòm imaj ki vin jwenn kèk konfrè, pa genyen tèlman aktivite ki e sikilasyon ti jan o pwen mò maten an, men nou ap tann pou pita. E o nivo Tè Wouj ankò, se yon lòt fòs de rezistans, paske mwen se inik komin transvèsal ki gen nan peyi Dayiti, sa di lè w ap soti nan gran nò, w ap vin nan nòdès, depi Twou di Nò bloke, e Tè Wouj bloke, padon, pa gen yon ka fè, se retounen oubyen kanpe pou tann e kisa k ap fèt, paske se vrèman yon komin transvèsal. E maten an nou konnen Wanament se pa jodi an nou te bay kou danvwa, Wanament toujou kenbe e menm kou n fè pa a, kote ke sikilasyon sou Grand Ri Espanyòl la li menm li toujou rete bloke e aktivite yo menm toujou sanse paralize o nivo Wanament, sitou aktivite eskolè yo, nou kapab di se sou twazyèm semèn ke nou ye la, aktivite eskolè yo toujou rete paralize o nivo ebyen komin Wanament e piske nou konnen se Wanament atravè depatman Nòdès lan ki te bay kou danvwa nan mouvman an e ki toujou kenbe flanbo mobilizasyon an, ebyen jiska dat aktivite yo menm yo o pwen mò nan komin Wanament piske nou konnen nan kad e mache binasyonal ki genyen ant Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn kote ke jodi an se ta dwe jou bese leve e ant Wanament avèk pwovens Dayabong men pa rapò a pozisyon nou konnen ki genyen, mouvman leve kanpe ki gen lòt bò a, non sèlman pawòl revolisyon k ap pwone, moun Wanament ki vrèman ostil pa rapò a kantite lajan ki ap soti nan dòn Wanament la k ap monte al mete nan lajan politisyen, al monte lajan nan pòch otorite Pòtoprens, epi Wanament sal kon peyi ti dan fouko, e fò m di w sa, se youn nan komin, se youn nan komin nan peyi Dayiti ki gen anpil fatra tou, n ap mande èske Wanament avèk Okap yo pa sou menm pye degalite. Alòske dwàn Wanament lan, se prèske se konbyen de milya de goud l ap voye Pòtoprens chak mwa. Epi w ap gade, fatra triba yo pa ban nan vil la, tout wout kraze, pa gen anyen ki fèt. Sa di nou gon Leta ki sèlman ap kase pòch, ap kase men, ebyen sitwayen yo pou mete lajan nan pòch yo, men pa pou ba yo sèvis. E m panse ke se yon lòt revandikasyon komin Wanament genyen, ke kote fòk lajan dwàn nan kapab sèvi kominote a. Lamèri pa gen gaz pou ranmase fatra. Alòske dwàn Wanament la ap fè dè milya de goud ap voye Pòtoprens pou al mete nan pòch ebyen vakabon ak vakabòn ki pa gen anyen y ap regle ebyen deside pou peyi Dayiti. Se konsa sitiyasyon ye nan depatman Nòdès lan jodi an. N ap fè yon rezime rapid pou n di chèf lye depatman vil Fòlibète, aktivite eskolè yo paralize piske rantre prensipal vil lan Fòlibète ou konnen lè w di w gon chèf lye depatman Plizyè lòt komin pral chèche yon meyè edikasyon e se nan chèf y ap jwenn li. Moun k ap soti Ferye, k ap soti Malfeti pa egzanp, ki se yon abitasyon nan komin Fòlibète nan seksyon kominal Baara, a di tout elèv sa yo maten oblije pa ka antre nan vil la paske pa gen sikilasyon nan zòn Sika lan pou kapab rantre nan vil Fòlibète egzakteman Fouco epi Twou di Nò se kawotchou k ap brile. Wanament toujou kenbe menm pozisyon an e Tè Wouj li menm e pa rapò a jan e tansyon yo ye, se yon zòn pa gen pèsonn ki pral foure tèt ladann maten an la, pazavan ke li fè anviwon 10, 11 è, yo gen yon ide klè de kòman l leve, paske se, kòman te ka, ou konnen lè y ap di yon chen modan trèt, sa di se yon bon ou wè y ap dòmi la, epi talè lè w tande li bloke, ou pa ka pase, E se sa tout n ap swiv maten an. Men o nivo depatman Nòdès lan, e prèske se yon depatman ki paralize nan kad mouvman leve kanpe, sitou pwotestasyon k ap fèt, k ap mande depa, ebyen, premye minis Ariel Henry. Se sa revandikasyon an ye, li pa gen 2, li pa gen 3, men se mande depa premye minis Ariel Henry nan tèt gouvèneman an, ki petèt aprè anviwon 3 zan, pa gen anyen de serye ke l fè pou kapab pote yon soulajman nan mizè, nan povrete, nan fenomèn ensekirite an. E fòk nou di tou Fouco, jodi a, gon pakèt moun ki te kite depatman Nòdès lan, Fòlibète notamman jodi a, resevwa anpil lòt moun ki soti nan Lwès, ki oblije kite depatman akoz fenomèn ensekirite ki vin tounen. Jodi a, ou pa kapab peye yon kay Fòlibète. Kay lan, kesyon chòmaj la vin tèlman chè, avèk yon pakèt moun ki retounen, de moun ki te kite depatman pandan 15, 20 tan, men yo jodi yo vin oblije tounen, e sa koz ke non sèlman kesyon mizè a, pa gen travay vin ogmante, ou kapab rann kont de kisa n ap viv o nivo depatman Nòdès lan, Fouco. Koze yo pa piti. Donk, Cheno, avan ke w ale, ou konnen nou pa ka pa mande w kòman sante kanal la ye. Donk sa trè enpòtan pou nou, la revolisyon trè enpòtan, men kanal la tou, fò nou konnen kòman li ye, paske li fè pati de revolisyon an. Egzakteman, ou konnen kanal la se souverènte, se fyète nou. E yè, fò mwen, yon salitasyon trè espesyal pou mwen bò kote pòtpawòl la, madam Wideline Pierre. E nou te nan yon gradyasyon ansanm, ki mande m pèsonèlman, e nan diskou ke l t ap fè nan legliz la, li te di etidyan yo ke fòk yo bliye, fòk yo pa bliye sa ke kanal yo p ap kanpe. E sa te fè anpil fyète, legliz la te krake avèk bwavo. E jan w di l la Fouco, e nou konnen ke nan moman la travay k ap fèt, se travay gabyonaj yo ki ap fèt an amon e ouvraj la di nan sòti kanal lan, e te travay gabyonaj yo menm y ap kontinye malgre e nou konnen mouvman pwotestasyon, e se sa fò n felisite lakay e popilasyon Nòdès lan, pèp ayisyen avèk moun Wanament an patikilye. E malgre w wè ri bloke e sikilasyon pa fèt, men travay gabyonaj yo menm yo toujou ap kontinye nan kanal irigasyon k ap konstwi sou lari Anstak la. Nou konnen ke e kanal sa a se yon kanal diyite, yon kanal fyète, yon kanal donè, paske se pou la premyè fwa aprè 1804 Ayisyen rive fè yon gwo batay konsa, yon batay devan lemond antye, nou leve yon gwo defi e m ap di ke nou pa pral konpare l avèk endepandans paske se libète, libète pa gen pri men e m pa kwè gon lòt batay nou pral fè ankò nan peyi Dayiti ki pral egal avèk sa ke nou fè nan kanal lan. E lontan nou te konn di ke Maryon se te yon kanal e ki fè fyète nou, e yon travay ki fè fyète nou men jodi an m pa kwè gen anyen ankò ki plis nan moman n ap pale la ke kanal lan e travay yo menm y ap kontinye e lè nou konnen ke e ou menm Fouco nivo enplikasyon ekip tak 509 la nan kesyon kanal lan e n ap di ke otomatikman travay gabyonaj yo fin nan sòti kanal lan, ebyen se pral de travay nan plèn ba Maribawo, pou yo kapab al nan larivyè Touplen al travay, men nou kapab di jiska dat travay gabyonaj yo menm ki ap kontinye, ebyen nan sòti kanal irigasyon k ap konstwi sou larivyè Masak lan, sa di KPK, kanal yo p ap kanpe, e se menm jan tou pou nivo Malfeti, travay kanal Malfeti ap kontinye, byen ke gen mouvman pwotestasyon, travay yo menm yo toujou ap rapousuiv Fouco o nivo depatman Nòdès la, sitou nan kanal irigasyon ki ap konstwi sou larivyè Masak la. Mèsi, mèsi Cheno pou ansanm de enfòmasyon. Donk si tout fwa ta genyen lòt detay pandan jounen an, paske li 7 è e pandan moman an, pandan tout jounen an kapab gen evolisyon nan dosye yo, n ap toujou rete konekte. Mèsi pou ansanm de enfòmasyon yo frè m. Pase bon lajounen epi rete pridan. Mèsi Fouco, mèsi tout oditè entènot Tak 509 yo, nou rete mobilize pou n kapab fè yo konnen tout sa k ap pase nan depatman Nòdès la. Mèsi gason pa m. Donk, mes chers compatriotes, se te Cheno Rosny depi depatman Nòdès, nou t ap tande kòman depatman leve. Donk, se moman pou n fè yon kout pye nan komin Akayè, Jean Robert André ansanm avèk. Tout moun konnen sou non Rasta oubyen André Ameriken mouri asasinen zòn Delije ansanm ansanm avèk yon chofè moto siklèt ki ki te akonpanye l pandan l sot fè yon tranzaksyon bankè nan komin Senmak vandredi 26 janvye ki sot pase a la. Asasina sitwayen sa se yon kanbis ki fè plis pase 20 moun Akayè ki deja. Mouri nan zòn Delije kote manb fanmi yo pa ka jwenn kò a. Fòk mwen di w, frè e sè byeneme pandan dènye moman yo la a, ensekirite a vrèman ap vale tèren nan komin Akayè. Pascal Fleuristil ap di nou plis sou dosye sila. Moun ki soti nan komin Akayè pa janm sispann viktim zak banditis nan zòn Delije ki twouve l nan komin Monwi. Depi lè konfli sa eklate, sa fè plis pase yon ventèn moun Akayè ki deja mouri asasinen nan zòn Monwi kote fanmi yo pa jwenn kò yo. Jean Rocher André tout moun konnen sou non Rasta oubyen André Ameriken vin elaji lis moun Akayè ki viktim zak banditis nan zòn Delije yo. André Ameriken se yon kanbis ki trè popilè nan komin Akayè ki t al fè kèk tranzaksyon bankè nan komin Senmak. Pandan l ap retounen, nèg ak zam nan zòn Delije touye l ansanm ak chofè motosiklèt ki te akonpanye l epi boule kò yo, selon temwanyaj manm fanmi an. Nouvèl lanmò Rasta tonbe tankou yon kout loray nan site Drapo a. Anpil moun ki te konnen l prezante l kòm yon moun ki toujou prè pou ede moun ki nan nesesite anndan komin nan. Malgre antant otorite komin Akayè ak Monwi yo te jwenn pou moun Akayè kapab desann Senmak san kè sote, men sa pa anpeche moun Akayè kontinye ap viktim nan zòn Monwi. Depi awondisman Akayè, Pascal Fleuristil pou TAC 509. Merci Pascal. Mes chers compatriotes, dirijan Fwon Nasyonal Òganizasyon Rezistans pou yon Ayiti Stab ak Demokratik, Rosemond Jean egzòte polisye yo ak ajan bsap yo pou yo evite afwontman antre yo paske yo se 2 kò nan yon sèl leta. Militan politik la te tou pwofite denonse Premye Minis Ariel Henry k ap pran yon seri de desizyon tèt anba alòske li pa gen pwovizyon legal pou sa. Rosemond Jean te pale nan mikwo tak 509 mes chers compatriotes, an nou tande l. Ebyen nou menm nou vini maten an pou nou lanse yon vibran apèl pou nou di peyi a bsap pa kraze paske bsap se yon enstitisyon ki gen yon arete prezidansyèl ki pibliye l, ki pran dekrè ki pibliye pa yon arete prezidansyèl. Mesye Ariel Henry pa gen estati, pa gen kalite, pa gen lejitimite pou l pran desizyon ou wè l ap pran la yo. Desizyon l ap pran la yo, se de desizyon ke lalwa rezève strikteman o prezidan de la repiblik. Atik 95 konstitisyon amande a li klè. Se sèl prezidan ki kapab òganize konsèy dè minis. Menm lòske prezidan an la, li ta envite premye minis lan vin nan konsèy dè minis lan, minis lan vini a tit de minis menm, o menm tit a tout minis ki la. Li pa gen okenn lòt tit, li la kòm minis. E lè sa a, desizyon konsèy dè minis lan angaje Leta ayisyen. Gouvènman an kapab fè sa yo rele konsèy gouvènmantal. Konsèy gouvènmantal la, lè yo reyini, se pou yo kapab travay sou ajennda yo. Yon mwa, ajennda semèn nan, kisa nou gen pou nou fè, kisa nou gen, men se de desizyon, se sa yo rele regleman entèn konsèy gouvènman an, pou yo gade kisa yo te dwe fè, ki pa fèt, kisa yo dwe fè. Sa vle di konsèy, desizyon konsèy gouvènman an, li rete anndan gouvènman an. Konsèy dè minis lan, se li ki angaje Leta ayisyen. Ò, pou konsèy dè minis lan angaje Leta ayisyen, fòk li gen yon prezidan de la repiblik ki prezide l. E Ariel Henry pa gen monitè sa a. Li pa gen monitè kote yo fè l prezidan de la repiblik lan. Sa vle di nou menm ki se zye, ki se zòrèy popilasyon an, nou menm k ap edike popilasyon an, nou menm k ap fòme e enfòme popilasyon an, tanpri, nou montre peyi a ke sa k ap pase la yo se yon decheyans nasyonal. Montre sa k ap pase peyi a se efondre n ap efondre davantaj. E se poutèt sa maten n fè konferans la pou n lanse apèl sa bay lapolis nasyonal. N ap di lapolis, mesye Bsap yo, Mesye polisye yo, nou se 2 zèl nan yon zwazo ki rele Ayiti. Nou se frè. Nou kondane pou nou travay ansanm. Nou kondane pou nou viv ansanm. Paske nou tout ap travay pou yon sèl mèt. Ariel Henry gen dezangajman l pran avèk madanm mari l, m pa konnen madanm l ou mari l, Abinader an Repiblik Dominikèn. Pou kraze kanal la. Y ap kreye sitiyasyon ba nou sou fwontyè a pou n ka okipe de sitiyasyon y ap fè yo epi yo menm pou y ap regle lòt ajennda. Polisye bsap, ajan bsap yo, se frè nou ye. Nou pa gen pou youn ap tire sou lòt, li pa yon bon imaj. Youn pa gen pou ap afwonte lòt, youn gen pou konplete lòt, youn gen pou travay ak lòt. Kapab toujou gen, lang a dan pa konn pa mòde, kapab toujou gen dezakò. Lè nou gen dezakò antre de kò Leta, se pou nou chèche mwayen pou nou jwenn entèlokitè nan mitan nou, pou nou chita pou nou rezoud li. Paske peyi a se pou nou li ye. Gouvènman, tout sa ou wè gouvènman ap fè a, kesyon ou wè Ariel Henry voye pitit li anvayi inivèsite Advantis di Ginen. Mezanmi, inivèsite a se pou Ariel. Ariel nan inivèsite a, inivèsite Advantis. Ou wè bandi antre anndan inivèsite a, li pran zam epi l remèt bandi yo zam yo. Nou pa wè se sèn k ap moute pou yo te ka prepare opinyon paske yo konnen Lakou Siprèm Kenyan pral vote, yo bezwen moutre ke peyi a tèt anba, li kreye bagay Maryani, li kreye bagay Bizoton, y ap kraze Kafou, y ap fè lòbèy, yo fè Bsap al nan goumen avèk. Donk, mes chers compatriotes, ou t ap tande deklarasyon Rosemon Jean ki voye mesaj bay lapolis ansanm avèk Bsap, atansyon ansanm avèk afwontman. N ap debake nan depatman Nip peyi a, n ap di alo bonjou Henry Claude Clercin, kòman lavi a ye? Bonjou madam Fouco, bonjou ak tout zanmi entènot tak 509 yo. S on plezi maten an pou nou kapab enfòme yo kòman e sitiyasyon an ye e nan vil Miragwàn prensipalman e kote nou menm nou reprezante e tak 509. Fòk nou di maten an byen bonè, ozanviwon de 5 è nou te gentan pran lari a pou ke nou siyone kòman vil Miragwàn nan leve. Fòk nou di w se yon vil ki leve aparamman kal paske nou te gentan siyone de Bèken e Kafou Dèriso a santre vil Miragwàn. Nan lè nou te pase a, nou te remake pa t gen anyen, e men jan responsab yo te lanse apèl pou ke lekòl te rive fonksyone jodi a, fòk nou di w sèlman aktivite komèsyal yo k ap fonksyone yo ralanti paske genyen manifestasyon ki lanse pou jounen jodi a, men kesyon lekòl la jiska mentnan sa rete toujou paralize paske majorite bò lekòl nou pase nou konstate ke pòt yo rete fèmen. Lise de jèn fi avèk lise Jak Prevè ke nan lè ke n ap pale la ta dwe dòdinèman ke yo konn toujou kòmanse fonksyone, men nou konstate ke pòt yo, baryè sa yo rete fèmen, menm mazi kawotchou ki te boule devan yo semèn pase a, lè m gade lise de jèn fi a, sa toujou menm jan, paske pòt yo pa ouvri, pa gen okenn timoun ki pran chemen lekòl pou moman n ap pale avèk ou la. Men sèlman, sikilasyon an k ap fonksyone o ralanti, paske nan zòn nan pon, m te pase bonè bò 5 è 15 yo, m pa t wè pwoblèm, men pandan kounye a gen enfòmasyon ki ta fè kwè, pandan gen kamyonèt k ap soti Tigwav pou antre nan vil Miragwàn, gen wòch k ap lanse kont yo menm pou ta kase tèt la tounen. Ke nou poko al verifye sa, èske sa vrèman ap kontinye, men pou moman n ap pale w la, aktivite yo ap fonksyone o ralanti, sikilasyon an, nou ka konstate genyen motosiklèt e moun apye k ap evakye nan aktivite yo, men jan sa konn fèt, sikwi ki asire Kafou Dèriso, Fondènèg, nou pa twò remake machin ap fè sikwi sa pou jounen jodi a. Se vre genyen machin ki konn fè Tigwav, Miragwàn, nou pa remake jan l konn reponn o randevou a, se pa entèmitans sa ap fèt, paske nou konnen jodi a se 3 jou grèv ki lanse, men pou lekòl la nou ka di sa paralize, men aktivite komèsyal yo ap fonksyone o ralanti. Lè n te pase maten an nan sant vil la pou moun ki konnen Miragwàn byen, sèlman BNC a nou te remake menajè a ki te ouvri pòt li ap fè netwayay, men nou pa t remake moun jan sa konn fèt liy konn pran devan byen bonè, nou pa t remake moun. N ap genyen pou n tounen al founi je gade èske biwo leta yo, espesyalman BNC konn ap fonksyone jan ke li konn fonksyone a. Fòk nou di se vre enkyetid la toujou rete lakay paran yo, menm ke otorite delege depatmantal la e direktè depatmantal edikasyon an tou te lanse apèl pou ke timoun yo pran chemen lekòl jodi a, men enkyetid la toujou rete lakay paran yo, ke paran yo pa pran lari. E fòk nou di w yè, te genyen yon konferans de près ki te bay nan kan mesye ki konn òganize manifestasyon yo pou di paran yo kenbe timoun yo lakay yo paske y ap pran lari a depi jodi a menm jiska 7 fevriye. Yo te menm fè konnen tou yo desolidarize yo avèk delege depatmantal la ki dapre yo ki pa ta kanpe nan kan pèp la dapre deklarasyon òganizatè manifestasyon ki konn fèt nan vil Miragwàn depi semèn pase a madam Fouco se konsa sitiyasyon an ye pou moman n ap pale la nou pa konnen nan kèk èdtan k ap vini kòman l pral ye men aparamman pou moman n ap pale la vil Miragwàn leve trè kalm. Se vre gen moun k ap evakye nan aktivite yo, gen kèk motosiklèt k ap sikile, gen kèk kamyonèt ki asire transpò via lè men pa entèmitans, fò dè nèg se menm kad figi a pou moman n ap pale la, Madam Fouco. Ebyen, Henry Claude Clercin, mèsi, mèsi anpil pou ansanm de enfòmasyon sa yo. Rete konekte ansanm ak nou. Depi bagay yo ta chanje pandan jounen an, ebyen, n ap kapab rele w pou n konnen kòman sitiyasyon an ye, yon fason pou popilasyon ayisyèn nan ki nan peyi Dayiti tankou nan dyaspora kapab rete enfòme sou jan sitiyasyon an ye. Mèsi frè m, mèsi, pase yon bon jounen. Mèsi a ou menm tou, nou deja disponib e nou deja ap siyone lari a pou nou kapab kolekte ansanm enfòmasyon pou ke nou kontinye enfòme zanmi entènot TAC 509 yo. Mèsi. Donk, medam, matmwazèl e mesye, nou t ap pale ansanm avèk Henry Claude Clercin depi departeman Nip peyi a. Donk, n ap eseye rantre ansanm avèk yon korespondan, an kontak ansanm avèk yon korespondan nan departeman Nòdwès. Nou soti nan Nòdès, n ap eseye rantre ansanm avèk, an kontak ansanm avèk yon korespondan nan Nòdwès peyi a pou n konnen kòman sa ye nan Pòdepè ansanm avèk rès komin ki fè pati de departeman sa. Men, jistavan, mè chè konpatriyòt, n ap avanse ansanm avèk ansanm de enfòmasyon nou genyen. Anpil otorite pral anba kòd, san konte divès lòt gwo zotobre k ap tonbe pandan lane 2024 la. Se antouka revelasyon Jehovah Lova Toussaint alyas Venerab Lova. Venerab la raple tout sa ki pral pase yo, li te deja revele yo nan dat 20 desanm 2023 ki sot pase yo la. Pou plis detay, ann nou tande l nan mikwo TAC 509. Jodi a se, nou te ka di se filantwòp la, se lòm de lwa a. Prediksyon pou m te fè yo, m fè yo deja depi 20 desanm. Si w moun monte sou YouTube, w ap wè pwofesi 2024 la. Tout sa k ap pase la a, yo te di. Nan prediksyon m te di, gen de ansyen otorite ki pral anba kòd. Nou wè sa kòmanse fèt. Mwen te di, celui qui vient du nord sera face à son destin. Nou wè gon nèg ki sot dans le nord, ki sot nan Amerik di Nò, ebyen ki fas a desten l. Men tout sa k ap pase la, se bagay ke nou di. Nou la, nou pa gen anyen pou n di ankò. N ap swiv pwofesi a. E kiyès ki nan Amerik di Nò a? Non men popilasyon an konnen gon nèg ki te nan Amerik di Nò, ki yo depòte k antre la, ki fas a desten l. W ap pale de Guy Philippe? Bon, men tout pèp la konnen. Misye fas a desten l. Lè w di l fas a desten l, sa sa vle di? Non, sa vle di anpil bagay. Kisa pou nou konprann? Paske desten w, tande byen, se ou menm ki fasone sa. Ou wè desten w? Tande byen. À l'instar de Voltaire, ki te fè yon rityèl o nevyèm degre, li te wè li te destine pou l te yon gran kriminèl, li te negosye avèk le seigneur du karma, li devni yon gran filozòf. Desten w se ou k pou fasone l. Sepandan, depi 20 desanm mwen te di, Celui qui viendra, celui qui vient du nord sera face à son destin. E m te rele l le justicier du peuple. Tout sa nan pwofesi a. Ok, ok, je comprends. Guy Philippe? Donk sa vle di revolisyon an nou ka kwè ladan l, popilasyon an ka kwè ladan l. Bon, jiskaprezan, tande byen, sa k pou fèt atravè etwal la, pèsòn pa ka enpeche l fèt. Sa k dwe fèt atravè etwal la, pèsòn pa ka enpeche l fèt. Ou pa klè, ou pa klè nan mesaj la, ou bay yon mesaj kòde. Nostradamus! E, atan, e pèp ayisyen li menm, se yon mesaj klè. Lè w di konsa ke sa k pou fèt, l ap deja fèt. Bay yon detay, kisa w wè k ka fèt 7 fevriye k ap vin la a? An 2020, mwen te di, un agneau donnera sa vie en holocauste. M te di se pa nenpòt anyo non, se yon anyo ki gen sekrè deta nan men l. An 2022, m te di, celui qui a présenté Jésus dans le Jourdain, l ap asasine pandan ane a spektakilèman. Se pa mwen ki pral di nou kiyès ki te prezante Jezi nan Jouden an. Kiyès ki te prezante Jezi nan Jouden an? Se ou menm ki konnen. An pa konn kiyès? Oh, eben nou pa li Bib la? Se ou menm ki gen mesaj la nan men. An pa li Bib la? E, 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 Lova vin dwat. Vin dwat Lova. Pa ban m parabòl, m pa kapab. Wè, la, Bagay yon ti jan melanje nan lespri m. Nou pa konn kiyès ki te prezante Jezi nan jounen an? Nou pa sonje? Non, non fò n konnen. Tout sa. Nou dwe Jan Batis, Jan Batis. Èske w dakò avè m se mesaj kòde w ap bay toujou? Nostradamus. Se mesaj Non, Nostradamus, li te toujou pale konsa. E pwofesi yo daktyalite. Mwen menm Lova Toussaint, Mwen gon liy ke m bay pawòl yo. Mèsi bokou. Donk vwala mèdam, matmwazèl e mèsye, koze yo pa piti menm non. Koze yo pa piti. Nou pa vin antrave Lova. Donk nou pral rantre nan departeman Nòdwès peyi a, n ap di alo, bonjou Jepson, kòman lavi a ye? Bonjou Fouco, bonjou tout oditè, zanmi entènot TAC 509 yo ki sanse branche, ki ap swiv live la nan lè sa. Nou kontan maten an pou nou kapab di w kòman depateman Nòdwès la leve. Pou kou n ap pale a la Fouco, nou nan lari Pòdepè depi anviwon 5 è di maten, nou siyone divès ri nan site Kapwa Lamò a. Men fòk mwen di w an majè pati, daprè tout enfòmasyon ke nou menm nou genyen pandan wikenn nan la, te gen yon gwo sispens, yon gwo dout ki sanse plane nan tèt prèske tout moun Nòdwès ki ta fas avèk sitiyasyon k ap devlope nan divès lòt vil atravè peyi Dayiti, ebyen kote gen soulèvman ki ap fèt kont gouvènman Tèt Kale twazyèm vèsyon an ki nan tèt li Doktè Ariel Henry. Fòk nou di ke depatman Nòdwès la leve maten an sou gwo sispens kote anpil moun te gen te enkyete pou yo ta voye timoun yo lekòl, pou yo te ale dirèkteman nan aktivite kotidyèn yo. Men pou kon ap pale a la, fòk nou di, nan 3 komin depatman Nòdwès la, nan 3 komin ba Nòdwès yo, tout aktivite sanse ap fonksyone. Moun ki genyen manchèt yo sou nan men yo, wou yo sou do yo, ansanm lekòl, moun ki prale lekòl, tout bagay deja, tout moun o dyapazon pou kon ap pale a la. Men nou, a fò konnen nan wo Nòdwès, tankou nan zòn Senlwidinò, e deja tout moun deja ap evakye avèk okipasyon yo. Pou Pòdepè, e Chansòlm, Basen Ble, Fouco, ebyen tout moun ap evakye avèk okipasyon yo. Pou kou n ap pale a la, Fouco, fòk nou fè w konprann, ebyen deja, ebyen chofè taksi moto yo, yo nan lari, elèv lekòl ap fè monte desann, ap fè laviwonndede andedan site Kapwa Lamò a, pandansetan yo menm y ap rantre lekòl, sa k ap monte, sa k ap desann, pwofesè ki sanse deja sou plas pou resevwa elèv yo nan sal de klas yo, men sèl sa ki vin poze, men jiskaprezan n kapab di, ebyen tout aktivite sanse ap fonksyone kòm alòdinè, jan sa te konn fèt nan site Kapwa Lamò a la. Sèlman, nan chak baz ou pase oubyen nan chak kote, pa egzanp blòk kote gen chofè taksi moto, ebyen y ap poze kesyon kilè ebyen on lidè nan vil Pòdepè oubyen nan depatman Nòdwès la ta pwente dwèt pou ta di wi, ebyen n ap kòmanse avèk revolisyon an. Lè nou pase dirèkteman bò kote kèk lidè relijye, yo fè konnen yo prè pou yo ta menm depoze Bib la pou kapab egzakteman mande avèk Doktè Ariel Henry pou l kapab bay talon l nan tèt primati ayisyèn nan. Lè n pase bò sektè vodou a tou, ebyen pou nou jwenn ougan yo, anperè nasyonal zantray nan depatman Nòdwès la, ansanm de lidè sa yo, yo menm yo tout fokis pou ta fè konprann ke y ap tann kilè egzakteman yon lidè ta vini pou ta di, ebyen pou yo kapab, ebyen deja, ebyen bloke, ebyen pou ke doktè Ariel Henry kapab kite pouvwa a. Nan divès gwoup WhatsApp ki gen ladann pitit Nòdwès ki tankou nan peyi a kon aletranje, anpil nan yo, yo menm yo sanse chofe, y ap chofe, y ap mobilize pou yo ta konnen kilè yo kapab egzakteman fè yon revolisyon pou kapab rejwenn tout rès depatman yo atravè peyi Dayiti. Kidonk, pou kon ap pale a la Fouco, n kapab di depatman Nòdwès la, li menm, tout moun sanse. E prèske tout sektè sanse mobilize pou yo ta konn, pou yo ta wè, men kilè, ebyen, y ap deklannche mouvman pa yo a, men sèlman, ebyen, gen yon pwoblèm de lidè, gen yon pwoblèm de lidè sèlman pou ta di ke, ben, yo prè pou kapab demare, ebyen, pou kapab oubyen deklannche mouvman ke yo menm yo sanse ap fè a. Se kòmsi m ta di w, Se konsa depatman Nòdwès la li menm li leve pou maten an. Mèsi, mèsi Jepson, n ap rete konekte pou n konnen kòman jounen an ap fini puiske nou konnen dabitid jounen yo konn kòmanse nan nòmal epi lè l vè 10, 11 è ap monte bagay yo chanje faz. Mèsi pou ansanm de enfòmasyon yo. Toutafè, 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 e paske genyen, genyen nan anviwon 10 è a la Fouco, genyen yon ansanm denfimyè, medsen, doktè, ki genyen e regwoupe divès ti pèsonèl, ebyen ki sanse atravè ebyen divès sant ospitalye nan depatman Nòdwès la, moun sila yo ki te travay nan pwogram nan pwogram kolera, ebyen kote jiskaprezan leta dwe yo lajan laswè yo, yo poko janm kapab touche yon pyas. Nan sans sa, yo pwomèt nan 10 è, nan 10 è a la, ebyen yo pral foule beton an, ebyen yo pral plante pikèt yo dirèkteman nan direksyon depatmantal sante piblik Nòdwès la pou yo mande doktè Tony Monestime ki nan tèt depate, ki nan tèt sante a nan depatman Nòdwès la pou kapab peye yo ebyen lajan laswè yo paske yon pil nan yo, yo menm yo gen timoun lekòl, yo gen kay pou yo peye, ebyen tout moun sa yo menm yo genyen, yo pwomèt jodi a ke ebyen y ap fè yon rasanbleman ebyen nan 10 è a la pou kapab mande avèk doktè Tony Monestime pou kapab peye yo lajan laswè yo. Nou pa konnen èske ap genyen yon lòt bagay dèyè mouvman sa ki pral fèt nan 10 è a la, men sèlman n ap rete enfòme oditè oubyen entènot TAC 509 yo, an ka ou gen evolisyon, ebyen n ap toujou kapab rele epi pou n kapab enfòme yo. Mèsi anpil, se te Jepson Petit depi Site Kapwa Lamò a pou TAC 509. Mèsi Jepson, n ap rete konekte frè m. Donk, mes chers compatriotes, nan departeman Nòdwès peyi a, se ke tout bagay kalm, donk n ap rete pou n konnen kòman sa ap ye pandan rès jounen an, paske jounen an konn leve nan nòmal, epi nan aprè midi, bagay yo chanje faz. N ap avanse ansanm avèk ansanm de enfòmasyon nou genyen, genyen revèy nasyonal pou souverènte Dayiti mande popilasyon ayisyèn nan pou pote kole nan mouvman leve kanpe ki anonse jounen lendi 29 janvye 2024 la. Pou al egzije demisyon Ariel Henry, premye minis defakto a ansanm avèk tout ekip li nan tèt peyi a. Pòt pawòl revèy la ki se Fedner Cerisier ki mande sitwayen yo mete manje lakay yo, lanse apèl bay lapolis, lame ansanm avèk bsap pou pote kole ansanm avèk popilasyon an pou kapote rejim kriminèl ki nan tèt peyi a. Fedner Cerisier te pale nan mikwo tak 509, mwen envite w tande l medam, matmwazèl e mesye. Leve kanpe, leve kanpe, leve kanpe. Demen lendi 29 janvye 2024 la, se yon gwo kout tonnè ki pral tonbe sou pouvwa an plas la, pa gen kanpe! Pa gen kanpe, pa gen kanpe. Manman pitit, mare senti nou. Kenbe timoun yo lakay nou silvouplè.